Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè ke nou pral gade ti bout videyo sa. Se kisa nou pote nan ti bout videyo sa? Se yon chanèl YouTube ke nou apèn kreye e nou ta renmen avanse. Men pou nou avanse, se avèk sipò chaken de nou pou nou kapab avanse. E kòman ou pral sipòte nou? Se lè ke ou abòne ansanm avèk nou, ou pataje videyo nou yo, ou like, epi ou fè kòmantè. Se konsa ou pral sipòte nou. E mwen swete w ou pap regrèt, a ou menm ki abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt. N ap pote anpil bagay ki pou fè w ri menm lè w ta nan estrès. Epi tou, ou kapab aprann anpil bagay ansanm avèk nou sou chanèl sa a. Pou w abòne, w ap klike sou link la, ekriti ki ekri an ble a. Lè ou klike sou li, w ap wè w rantre sou YouTube yon fwa. Epi, lè sa, w ap wè l gen yon ti ekriti wouj ki parèt anba videyo a ki ekri abòne, sa depan nan ki lang telefòn ou an ye a. Lè w fin klike sou ekriti wouj la, w ap wè parèt yon ti klòch, w ap klike sou ti klòch la. Epi w pral wè parèt foto 3 ti klòch, epi w ap klike sou premye ti klòch anlè a, sa se dekwa pou w pa rate ni yonn nan notifikasyon nou yo. A chak fwa nou lage yon videyo, w ap tou jwenn videyo a. Alò, n ap di w mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a, e ou menm ki deja fè sa, e pataje l avèk zanmi w, tanpri silvouplè, si w gen kèk gwoup, pataje l pou nou, e ou p ap regrèt, n ap pote anpil bagay pou ou. Dakò? Se te zanmi w, Savoir Pierre. Mèsi, a la pwochèn.